Kiyès? Talè m ap vini. Oh, sa k pase? Ah, monchè, m apèn rele men, menm short, wè short met sou mwen pou m vin la men. Sa k regle men? Ah, men, men, m ap pot rès bagay yo pou ou. Jan w ap prese a la menm, ou genlè p ap gentan ret pran kal la menm. Ah, bon, pa menm gen anyen nan kizin nan menm, pa gen anyen. Pa gen anyen la menm, depi maten m pa fè anyen. Monchè, men antre menm, ay maledve sa rele menm. Ou annik parèt w ap antre nan kizin menm. Fè konyen. Ah wè, li konnen m ap vini, l sere yo. Ah, monchè, vini, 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 vini. Ah, ale. Vini, vini. Yo, m ap vini, men, m gon bagay m pral regle. M ap rele w, ok? Men dèmanj ou te vini. Ah, monchè, m pote yon bagay pou w ap fè stil. M ap pale, tande papa. Fò vin pa, fò vin nan pòt la. Fò vini m remèt ou kal ou a, men. E visye yo ye, depi yo pa demanje moun yo ye. Kote Ti Brad? Ti Bradis! Ti Bradis! Ye! Mwen tou yon ti manje pou w la, vin manje men. M talè m ap vini, m ap pale a fanmi m. Yo konnen m rive, fò m pale avè yo wi. Dega fò w vin manje tou men. M ap vini wi. La. M ap vini. Ou pa ka rive ou pa vle vin manje men. Non, non, m ap vini, m ap vini kouzen, m ap vini. Ah wi, matant, m di w, pakou a difisil anpil wi. Wi. Men manje, men manje. Ou te gentan prepare yon bagay kouzen? Oh wi. Gade kouzen. Kounya la, pa gen fanm nan kay la, yon fanm. Non monchè. Manje, pa gen fanm, pa gen gason. Sa yon ble wi. Anben gen ble bò isi a tou kouzen. Pa gen manje, pa gen. Sa mwen kouzen. Chita, chita la, mwen m te gentan, m te gentan. Sa wi kouzen. Bagay yo rèd. Sa wi. Gade. M pa manje anyen non. Lè m di w sa kouzen, bagay yo rèd wi. Bagay yo rèd anpil. Kouzen, menm yon moun k ap fè wout sa, si w pa gen fyèl, si w pa gason, w ap ka fè wout sa non. Kòman pakou a te ye? Kouzen, pakou a. Pakou a difisil anpil kouzen. Sa m pa gen nan wout sa kouzen. M wè lanmò. M kwaze lanmò nan wout la wi. Bon, ou wè lè pou m rive la, dènye ba o Jezi. Gon bagay moute kouzen, yon bagay k ap vole anlè, l gen de zèl. Yon ti bagay jòn, m tande y ap di pipirit. Kòman? Pipirit. Avyon moute a oubyen? Wi, avyon, avyon ap di avyon, men mwen gon bagay y ap di pipirit, yon bagay moute pipirit. E pa pipirit monchè. Kòman yo di kouzen? Spirit. Sa spirit, e pipirit, bon fò lè kouzen, e pipirit li ye. Bon, e pipirit li ye kouzen. Non monchè, gen pipirit li ye. Gen jet blue men, spirit ou te moute a. Non pipirit li ye kouzen. Ah, e pa pipirit monchè. Anmwe kouzen, sa m di la e sètifye pipirit. Men bagay la. A fini bagay la kon jan kouzen. Kon jan, lè m fin moute. Bagay la pran nan yip. Nan aprè lè l ap desann kouzen m santi e konsa mwen bon mwen ti tèt vle desann. Yip e tou rale moute. Yip, moute. E de chantè pale. Nan fim, nan fim wi. Bagay yo rele pipirit sa. E pa pipirit menn. Kouzen menm. Spirit. Bay vag. Pipirit, pipirit. Bon l vòlè. Èske nou wè koze? Ou wè vagabon? Ou fin mete bizi mesye.